Manadjè Babou, ça va à merveille pou Disip. Se tankou nou t ap chèche on moun ki te un peu paralize Disip, men si nou gade jan Disip ap fonksyone, nou prèske di ke se tankou se Babou ki te pwoblèm nan. Mwen di se tankou, poukisa? Paske m pa sur a 100% ke se Babou ki te pwoblèm nan. Piske nou pa ka tou gentan kraze Babou, jete chodyè ize a, kòmsi l pa t bon menm. Nou sonje gen yon moman Disip te nan pwoblèm, Babou te oblije ap afiche djaz lan pou kò l. Sa se te yon dur labeur. Yo te menm fè plizyè toune an Ayiti, gen yonn nan toune yo ki te mete yon bèl vizibilite sou Disip, e Disip te pran meyè toune nan ane a, e Disip t ap jwe byen, ekstrèmeman byen tou. Kiyès ki te manadjè l? Se Babou, nou pa ka bliye sa. Men se pa paske nou te viv bon moman sa yo avèk Babou, pou semèn sa a, lè n ap konstate jan djaz la ap kanpe sou stage, sou ki podyòm djaz la ap jwe, pa egzanp, Madan Gougous, ki jan òganizasyon pwogram Disip y ap fèt, kolaborasyon ke djaz la ap fè avèk yon ansanm de moun, sitou pwomotè, ke sou rèy Babou pa t gen kontak sa yo, donk ou santi se yon Disip ki ap reyentegre timidman HMI la. Paske se yon djaz ki te nan HMI, men sa pa t vle di ke Disip te entegre HMI la. Paske lè w rive nan yon nivo, ou pa menm gen yon grenn pwomotè k pou afiche w, se ou pou ta afiche tèt ou nan yon HMI konsa. Bon, byen ke pafwa lè w afiche tèt ou se avantaj ou, men lè w nan difikilte fòk gen de pwomotè ki sonje w pou ede w kenbe tèt ou. Ou wè sa m ap di w? Donk Disip pa t gen sa. So, lè nou konstate ke Disip sa konsa, dayè, yon HMI ki vin plis difisil, kote ke gen de djaz ki fè retrè, bon, ou pa fè w imajine Disip jwe plis ke Nu Look, wi. Semèn sa yo la, nan dènye moman sa yo, Disip afiche plis ke Nu Look, Disip afiche plis ke Zafèm, Disip afiche plis ke Kai, Disip afiche plis ke Vibe, Disip afiche plis ke menm Harmonik, Disip afiche plis ke, ki djaz ankò m ta di la? Ke plizyè djaz la ki nan HMI la, Disip afiche plis pase yo. Il fut un temps, se pa konsa l te ye. Se pou montre w ke gon chanjman. Se sa k te pouse m di ke, èske Gazzman Couleur gen rezon sou Babou ki te fè yon deklarasyon ki te di ke, m konnen se mwen ki pa t bon. N a wè! Men, Babou ban m di w sa onètman, annatandan, jan Disip prale a la, jan Gazzman Couleur ap jere Disip la, se tankou se ou k pa t bon. Tande byen wi, mwen di se tankou se ou k pa t bon. Se sa k fè, antanke lidè, mwen menm Prezidan Gogo, m ap pwofite de show sa aswè a pou m voye yon mesaj bay Gazzman Couleur. Brother, ou wè jiskaprezan, w ap byen jwe. Ou sonje avan ou relanse avèk djaz la, ki analiz ke m te fè? Ban m raple w ki analiz ke m te fè pou ou. M te di w ke pou w gen djaz, fòk ou omwen ou fè nèg yo ki anndan djaz la santi djaz la se pou yo. Sa se premye bagay m te di. Gon lòt bagay ke m te di, m te di gon ansanm de mizisyen kle, tout nèg sa yo dwe konnen, menm si yo pa ta member djaz la, men se tankou se yon member yo ye, si w ap peri, fò yo peri avè w, si w ap reyisi, fò yo reyisi avè w. E j'ai cité, m te di w batè djaz la, m te di w basis djaz la, m te di w pyanis djaz la, m te di w yonn nan gitaris yo oubyen tou lè de gitaris yo. Lè sa a m te vle pale Nik, m te vle pale de Kandoudou sitou paske nan epòk m t ap fè analiz sa a, Ti Michel te gen ti pwoblèm, nou panse Ti Michel ta prale. E m te tou kite yon pòt ouvè pou m te di ke m pa wè rezon pou Ti Michel ta ale tou. Tande byen madam, mesye, yon seri de analiz ke m ap fè nan HMI. Lè sa a djaz la potko relanse non. M te tou di tou, m pa wè rezon pou Ti Michel ta ale. Paske si djaz la pral jwe, Ti Michel ki te ap lead, paske Kandoudou potko la, epi Ti Michel deside li fè kòlè, epi nan menm sware a, Kandoudou asire tout sware a, enben ou ka kenbe tou lè de gitaris sa yo paske nèg yo enpòtan. Dans la mesure où youn ta malad, lòt la ka jere on sware. E pa konsa m te fè analiz la. Madam, mesye, si n ap gade disip sa la, nan moman an, nou pa wè gon anbyans konsa. Tankou analiz sa, se jan danaliz sa yo m ap fè nan Etchen May la. Gen de lè, lè m fè yo pou yon djaz, djaz yo fache wi. Èske nou pa t sonje yon lè m te tèlman fache avèk Gazzman, mwen di Gazzman menm se ou ki pwoblèm djaz la? M te di sa wi. Paske se yon lidè w ye, gen desizyon fò w pran. Ebyen, gen yon mizik ke m pral fè nou tande la. Se yon nouvo mizik ke Disip, yon nouvo live, ban m di yo, se yon nouvo live ke Disip antre nan repètwa djaz la. Tande byen wi, nou pral gade ansanm. Gen yon pawòl ke nèg yo di nan fen mizik sa a, m ap envite w al koute. Se tankou m tande, depi Gazzman nan gè, Disip nan gè tou. M pa konn si m repete l tekstyèlman. Madam, mesye, tag Disip pou mwen. Tag Disip, tag Gazzman. Rele yo la. M renmen lè m ap pale yo tou tande. Se pa nou k pou al voye bagay la. Bon, mwen menm m fè l anvan. Tag Disip, tag Gazzman. Tande byen non. Ban m di nou sa. Nan fen mizik lan, se tankou m tande nèg yo di, depi Gazzman nan gè, Disip nan gè. Se sa m t ap chèche a menm. Se tankou l'analyse que j'ai faite avant le retour de Disip aprè tout pwoblèm yo ki te genyen an. Se tankou nèg yo t ap tande epi yo konprann sa. Si nèg yo ka kanpe nan fen mizik ke m pral jwe pou nou an pou yo di depi Gazzman nan gè yo nan gè, sa vle di djaz sa a n ap gade a la Disip sa a li pou Gazzman. Sa vle di nèg sa yo se de vrè disip Gazzman Couleur. Se de nèg ki prè pou batay ansanm avèk Gazzman. Lè m di batay, si Gazzman nan batay, yo nan batay. Se de nèg ki prè pou yo echwe ansanm avèk Gazzman. Et c'est ce que j'ai voulu. J'ai voulu que Gazzman ait le courage, oubyen, kòman n ta ka di sa, le leadership pou l jere Disip en ce sens. C'est ce que je voulais, madame, monsieur. M vle on chanteur ki kreye yon anbyans anndan djaz li. M te vle on chanteur ki gen on seri de nèg anndan djaz la k santi yo se member. M pa vle kòmsi Gazzman t ap jere one man show a, menm si tout moun ale, la rekòmanse. Se vre ou kontinye egziste, se vre ou ka fè plis kòb lè w pa sede, men ou soufri plis, ou kriye plis. Donk a ton âge, gen de bagay ke w pa ka fè. Donk Gazzman Couleur sanble misye tande. Ann al koute mizik sa. Se yon mizik ki, m kwè nan dènyè mizik ke, m kwè 2 ou 3, 3 dènyè mizik ke Disip te soti yo, ke nèg yo pa t janm jwe yo. Enben, finalman, Disip vin dakò pou l antre yonn nan mizik sa yo nan repètwa djaz la. Ann al gade mizik sa ansanm, madam, mesye, ansanm avè m, epi nan fen an, n ap koute sa m te di nou an. Nèg Disip yo di konsa, depi Gazzman nan gè, yo nan gè tou. E sa m t ap.